Bonjou frè m ak sè m yo e mèsi dèske w branche sou channel pa w la, Tèt pa m pa nan, nou konn sa l ye deja ak Robert. Jodi a m vini yon emisyon spesyal pou nou sou machin elektrik, pral wè Tesla Model Y oubyen Tesla Model Y, jan w vle rele l la konsa n ap rele l. Ebyen jodi a nou pral wè ki fonksyonalite otopilòt nan machin elektrik sa yo. Machin elektrik sa yo vini avèk de seri de teknoloji ki rele otopilòt, sètadi machin nan kapab kondwi pou tèt li. Ebyen nou pral wè kijan fonksyonalite otopilòt sa mache. Nou pral teste machin modèl sa a, nou pral wè kòman Tesla sa mache, kòman li mache avèk otopilòt la. Nou pral teste l nan vil, kote ki gen anpil machin ak trafik, epi nou pral teste l sou otowout tou. Nou pral monte sou highway avè l, n ap kouri byen rapid pou n wè tout ti avantaj, nou pral wè kòman ou fè sèvi avè l, epi tou nou pral wè tout lòt ti teknoloji de sistèm sekirite ki vin avèk machin sa a. Enben, frè m ak sè m yo, ann monte nan machin nan pou n al eseye l. Donk, ann nou swiv! Enben, jodi a, men nou, nou nan machin nan, Tesla Model Y, jan w ap gade la, w ap wè ke la, se dash la. W ap wè, jan yo rele dash la, se sa ki kontwole tout machin nan pratikman. Se sa ki pèmèt machin nan pratikman wè tout ti opsyon ki vin a machin nan, enben se nan ekran prensipal la, se la w ap jwenn opsyon sa yo. W ap wè ke tout sa mwen bezwen chanje nan machin nan, se la pou m kapab chanje li. Se avantaj sa ki genyen lè w gen yon machin ki mache ak kouran, ou pa bezwen start li. Ou annik antre anndan l, w ap wè ke machin nan limen. Enben jodi a, nou prale pou n wè, nou pral fè yon ti woule machin nan, nou pral wè kijan nou kapab rive itilize fonksyon otopilòt la. Donk, premyèman, anvan m deplase machin nan, premye bagay pou mwen fè, fòk mwen, wè, fòk mwen met senti sekirite m. Depi w pral kondwi yon machin, kèlkeswa machin li ye a, fòk ou met senti sekirite w. Enben, kounye a, mezanmi, nou pral eseye fonksyon otopilòt la pou n wè kijan l mache. Enben, li senp. W ap wè machin nan pa gen anyen de konplike. Li gen yon ekran, li gen yon volan, epi li gen de levye sa yo. Enben, levye sa, se li k levye vitès la. Si m mete pye m sou fren, epi m monte l, w ap wè li fè machin nan mete l an mòd reverse, sètadi l met machin nan sou back. Wè sa m vle di w la, w ap wè li limen kamera yo pou mwen, pou m kapab gad dèyè m ak sou kote m, paske se back mwen pral fè. Li ap rasire m ke pa gen moun dèyè m. W ap wè la, m ap gad nan kamera sa la, epi w ap wè gen de moun k ap pase dèyè a, donk mwen poko ka fè back. W ap wè ke li wè moun yo k ap pase nan sensor kamera a tou. W ap wè ke li wè moun yo nòmalman k ap pase bò kot machin nan, w ap wè moun yo la, li wè moun yo k ap pase bò kot machin nan. Enben sa yo se sensor yo. Kounye a, si m bezwen fè devan kounye a, m ap peze fren epi m peze sa pa anba. Une fwa ke m peze pa anba, w ap wè l make w sou D, li mete w sou D, D ki vle di drive, sètadi l pral avanse machin nan devan. Donk, ann al kondwi l pou w wè. M pral mete sou back, m ap monte anlè, l ap fè reverse, epi m ap kòmanse kondwi machin nan. W ap rann kont ke la, m ap deplase a machin nan, m pa t menm pase kle. Poukisa m pa t pase kle? Paske machin sa yo, ou pa bezwen pase kle pou kondwi machin sa yo. Enben, se avantaj sa ki genyen nan machin elektrik yo. Machin elektrik yo, se a batri yo mache, sètadi, depi w antre ladan yo, machin nan menm jan a telefòn ou, depi w pran telefòn ou, ou annik kenbe telefòn ou, wè telefòn ou kòmanse, li limen nan men w, li prè pou fè apèl, li prè pou w sèvi avè l, enben, konsa machin sa yo tou ye, ou pa nan pase kle bagay sa yo. Donk, ann al woule a machin nan pou n wè kijan l mache. Donk la, mwen sou yon wout nòmal, m ap kondwi a machin nan. Ki avantaj otopilòt lan bay? Otopilòt la, li la pou ede w kondwi. Sètadi, li la pou asiste w, li la pou kondwi machin nan kote chofè a pa bezwen fè anpil efò. Pa egzanp, n ap gade la, n ap wè ke gen yon ti blokis. Nou nan vil lan la, nou pral eseye otopilòt la. W ap wè ke la, se mwen k ap kondwi machin nan. W wè ke machin nan wè, li wè tout siy yo, li wè tout bagay ki sou wout lan. Kounye a, si m ta vle aktive otopilòt la, li senp. M ap annik peze bouton sa de fwa, pa anba, 1, 2, epi w ap wè ti liy sa ble. Depi de ti liy sa ble, se ke otopilòt la aktive. Donk, une fwa kounye a otopilòt la aktive, w ap wè ke machin nan kapab kalkile distans ki gen pa rapò a lòt machin ki devan l lan, pou l konnen egzakteman kòman pou l mache. Sètadi, l ap konnen ke, ok, si machin sa lwen l, li konnen ke fò l ralanti. W ap wè ke la, m pa kenbe volan an, ni pye m pa sou gaz, li ap swiv yon machin, w ap wè nan yon ti tan, machin nan pral frennen, epi w ap wè ke machin nan frennen pou kont li. Ok, w ap wè ke la, li frennen dèyè machin m ap swiv lan. W ap wè ke machin nan ale, machin nan ale ankò. Enben, se yonn nan avantaj sa yo otopilòt la bay. Lè w ap sèvi a otopilòt, li pèmèt ou pa fatige kò w. Lè pa egzanp ou nan trafik, w ap wè blokis, li wè blokis sa, enben l ap fè tout travay ki anmèdan yo pou ou, sètadi lè gen pou frennen machin nan, lè gen pou rebalanse machin nan, lè blokis la lage, machin nan ap deplase pou kont li. Lè blokis la kanpe, machin nan ap kanpe pou kont li, se ki p ap evite w strès. Sètadi, lè w nan yon blokis, ou p ap strese pou w ap met machin nan sou pakin, retire l sou nöt, avanse machin, frennen machin, bagay sa yo. Enben, a sistèm otopilòt la, ou kapab itilize san ke w pa bezwen fè anpil efò. Enben, nou kapab wè la m nan limyè a, limyè a vè, la se mwen k ap kondui machin nan. Kòman w fè konnen se mwen k ap kondui machin nan? W ap wè pa gen liy ble. Tandiske radar machin nan ap mache nòmalman. W ap wè m gen yon moto sou kote mwen, w ap wè moto a devan m la, w ap wè moto a, men moto a la. Men w ap gade tou, moto a la, li sou ekran, poukisa? Paske machin nan gen sensè. Sensè sa yo pèmèt li wè sou kote l, kisa ki sou kote l, kisa ki devan l, kisa ki dèyè l. Epi tou, sensè sa yo pral pèmèt li pwoteje machin nan tou de obstak. Sètadi, si w ap kondui machin nan epi gen yon obstak ki devan w, ou pa t wè sa, enben, sensè sa ap la pou pwoteje w. Sensè sa a menm, se li ki pèmèt otopilòt la mache, paske se li ki je otopilòt la. Se gras a sensè sa otopilòt la ap konn kote ki bon pou machin nan antre, ki bò pou machin nan vire, e bagay sa yo. Donk, la w ap wè ke m ap kondui sou yon liy dwat. Kijan pou aktive otopilòt la? M te montre n pou n aktive li. W ap wè pandan m ap kondui, m ap annik peze sa 2 fwa, 1, 2. W ap wè liy nan ble, otopilòt ap kondui. La, m te retire men m sou volan, w ap wè ke machin nan ap kondui pou tèt pa l san ke m pa bezwen entèraji a machin nan. Donk, kounya, kijan pou m sèvi a otopilòt la? Premyèman, fòk mwen asire m mwen sou yon wout ki trase, sètadi yon wout ki gen liy atè a. Wè ke machin nan ap dirije tèt li pou kont li, l ap kondui pou kont li. Nou pral wè la, gen yon ti trafik devan an, gen yon ti blokis, ou pral wè jan li kapab wè blokis lan, epi li pral pèmèt ou frennen pou ou, l ap kanpe machin nan pou ou, e tout bagay sa yo. Donk nou pral wè la, nou pral eseye kounya, nou pral eseye al sou yon otowout. W ap wè la, li wè kamyon sa, a tout li wè kamyon an, li kenbe kamyon an, epi li montre w kamyon an tou nan sensè a, ou kapab wè kamyon an la ki sou kote m, k ap kondui avè m nòmalman. Donk, se avantaj sa yo ki genyen lè w ap kondui machin sa yo. Donk, nou prale sou otowout la pou li. Yon lòt gwo avantaj otopilòt bay, se ke lè w ap kondui epi w gen yon moun sou kote w, si moun nan pa egzanp se madanm ou, madanm ou ap ba w ti blag, w ap pale avè l. Pa egzanp la, m gen dwa gen madanm mwen sou kote m, l ap ban m ti blag, kòm m ap kondui, m ap pote atansyon a sa l ap di a, pou m kapab santi m an sekirite, m ap aktive otopilòt la, kounye a m kapab fokis sou madanm mwen k ap pale, m kapab ba l atansyon l bezwen an, san ke m pa santi m met lavi nou an danje sou wout la. Ou konnen ke lè w ap kondui se ou k chofè, ou responsab tout moun ki nan machin nan. Kounye a la, n ap kondui machin nan la, n ap wè ke m ap swiv yon bann machin. Ok, m pral pran otowout la pou wè, w ap wè ke depi gen liy, depi gen liy sou wout la, mwen kapab aktive otopilòt la. W ap wè m pral aktive otopilòt la la, m ap annik fè sa 2 fwa, epi w ap wè ke otopilòt la aktive. Kounye a depi otopilòt la aktive, m annik lage men mwen, epi w ap wè ke volan an ap kondui pou kont li, volan an ap vire pou kont li, pratikman machin nan ap kondui tèt li pou kont li. Enben se avantaj sa ki genyen nan otopilòt la. Wè pandan m ap pale avè nou la, je mwen sou wout la, men se pa mwen k ap kondui machin nan, se machin nan k ap kondui tèt li. Nòmalman, san ke m pa bezwen entèraji avè l, san ke m pa bezwen di l sa pou l fè, machin nan ap kondui pou kont li. Donk w ap wè ke nou pran otowout la, nou pran otowout la, l ap kondui, w ap wè ke lè l ap kondui kounye a, se ou ki pral kontwole vitès machin nan ap kondui a. W ap wè ke depi l ap kondui, li ba w 3 vitès. Premye vitès la, li di w li 64. W ap wè ke 64 la vle di ki kantite vitès li ye aktyèlman. W wè l sot pase a 64, l al nan 65. W ap wè ke la l make w max 65. 65 sa a, sa l ye, se vitès pou detèmine ki vitès ou vle l kondui avè w lè l ap kondui pou kont li. Ou wè jiskaprezan l ap kondui pou kont li. Si m ta bezwen desann vitès la, m ta vle mete l a 60. Men desann li konsa, m woule ti woulèt la, epi l ap desann vitès total machin nan. W ap wè la, l ap desann vitès la, si m ta vle monte l kounya, w ap wè l ap monte. Ok? Ou wè m monte l la a 70, w ap wè l ap monte a 70. Donk w ap wè jiskaprezan la, machin nan pran otowout avè m, l ap kondwi tèt li san ke m pa bezwen fè ankenn efò, san ke m pa bezwen jwe ladan l, l ap kondwi pou kont li. W ap wè la, men m retire sou volan an, m kapab pale avè w, m kapab fè ti mouvman, m kapab fè yon ti jan rilaks, pi rilaks dèyè volan an. Poukisa? Paske machin nan ap asiste m avèk fonksyon otopilòt la. Kounye a, pandan machin nan ap kondwi avè m nan la a, sa k pase si mwen pa pote atansyon? Enben, si w wè m pa pote atansyon, menm jan w wè m ap pale avè w la, w ap wè nan ekran an kounye a, li ble. Nan ekran an ble, epi li afiche nan yon mesaj ki di, aplike yon ti presyon sou volan an. Poukisa l mande sa? Li mande pou aplike yon ti presyon sou volan an pou l rasire w ke ou toujou gen atansyon lè w ap kondwi. Sètadi, menm lè w met machin nan sou otopilòt, sa pa ba w dwa pou w bliye kò w, ou lage kò w nan machin nan, ou pa gen kontwòl sa k ap fèt la. Fòk ou gen kontwòl sa k ap fèt la. Tou, w ap wè tou, anndan machin nan gen yon ti kamera anlè ki rasire w ke zye w sou wout la. Sètadi, li rasire w ke ou p ap dòmi nan machin nan pandan ke machin nan sou otopilòt la, ou pa distrè, bagay sa yo. Paske si l wè w distrè, li pral afiche yon mesaj ki pral di w pran volan an, paske nan nenpòt ki moman ka gen yon bagay ki fèt sou wout lan e l ap bezwen ou menm antanke chofè pou w pran kontwòl volan an pou w kapab kondwi l. Pa egzanp, wè la, depi lè m ap pale avè w, men m pa sou volan an, men w ap wè ke nan ekran an la a, w ap wè li ble, paske li mande m pou m pran volan an. Donk sa m fè, m annik touche volan an, epi li pran kontwòl li pou mwen san pwoblèm. Donk, se avantaj sa li bay. W ap wè la, san ke m pa kondwi, ou wè ke li kapab merge pou kont li. Pandan machin lan ap kondwi tèt li la, ann fè yon ti pale de bagay serye. Gen anpil moun k ap mande, yon machin tankou machin Tesla a, lefè ke l mache a batri, e si l pèdi chaj pandan w ap kondwi avè l? Enben, se yon trè bòn kesyon. Si machin nan pèdi chaj pandan w ap kondwi avè l, sa pou w fè? Si batri a mouri nan men w, sa pou w fè? Enben, menm jan avèk telefòn ou, lè ou wè w ap sèvi avèk yon telefòn, ou wè l gentan sou 5 pousan, li pral rive sou 0 pousan, ou pa kite l rive 0 pousan, w al chaje l. Enben, se menm bagay la tou a machin sa yo. Lè ou wè machin nan, li ba w nivo batri l. Donk, ou wè la ke batri m gen 75 pousan. Si w ap gade byen, w ap wè l make 75 pa anlè sou kote batri a. Enben, 75 pousan sa, sa vle di se kantite chaj batri a genyen. Donk, menm jan avèk telefòn ou, lè machin nan di w ke l pral pèdi chaj, l ap ba w mesaj nan ekran an, kounye a, ou kapab al chaje l. Donk, pou al chaje li, li senp, ou ale sou navigasyon an, ou ale sou ekran an. Pa bliye mwen te di nou ke se ekran sa ke nou kapab kontwole tout bagay yo nèt. Lè w al sou ekran an, ou peze ti bouton chaje a, epi depi w peze ti bouton chaje a, w ap wè l ap ba w yon lis chajè ki nan zòn ou. Ok? Kounye a, si w te rete 5 pousan oubyen w te rete 10 pousan, ou vle se chaje machin nan, la pa egzanp, ou wè la a, li di w li gen yon chajè la. Donk, si m tape la, epi l ap voye m dirèkteman nan chajè a. Donk, lè m rive nan chajè kounye a, m ava chaje machin nan. Men, an prensip, fòk ou evite machin sa yo kite batri a desann twò ba. Lè m di twò ba, sa vle di pa kite machin sa yo pou l rive nan 5 pousan, 10 pousan. Depi w nan 20 pousan, 15 pousan, ou te mèt pran wout pou al chaje machin sa yo, paske se lè pou w chaje yo sa. Yon lòt avantaj machin sa yo genyen, menm lè ou ta dezaktive otopilòt la, machin nan toujou de seri de sistèm de sekirite ki an plas pou pwoteje chofè a. Pa egzanp, ann di la a m ta dezaktive otopilòt la. W ap wè m dezaktive otopilòt la, epi pandan m ap kondwi, si m ta manke fè yon ti distrè sou wout la epi machin nan ap kite liy li, w ap wè ke la a, m ap kondwi la, epi machin nan pral kite liy li, epi pandan w wè machin nan pral kite liy li, li wè sa, epi l ap ajiste volan mwen paske l wè ke m pral kite liy nan. Ok? W ap wè m pral eseye sa ankò, m pral kite liy nan agoch sèt fwa si. W ap wè li wè sa, epi li rajiste machin nan, li remet machin nan nan mitan wout la pou mwen. Kounye a, lè m vin pran machin nan, kounye a, m kapab aktive otopilòt la. Ou pral wè la, m pral aktive otopilòt la, epi w ap wè machin nan pran kontwòl tèt li kounye a, e li k ap kondwi. Li pral vire nan koub la mwen, li wè se yon koub, sa l fè, ou wè li ralanti, li wè li ralanti paske l wè se yon koub l ap pran. Epi l ap pran koub la, li make sure, pandan l ap pran koub la, li rasire l ke l ret nan mitan wout la sèlman. W ap wè ke la, li ret nan mitan wout la. Pandan w ap kouri machin nan tou, ou kapab gen aksè a plizyè bagay, tèlke ou gen aksè a kamera, jan w wè la, m kapab ouvè kamera epi m wè kisa ki dèyè m, kisa ki sou kote m, eksetera. Donk se tout avantaj sa yo li bay. Mèsi frè m ak sè m yo dèske n te regad bèl ti videyo sa m pote pou nou a. Pa bliye, si n te renmen videyo sa, ban m yon ti like, pataje videyo a, oubyen Poze m kesyon tou, mwen la pou m reponn yo nan kòmantè yo. Pa bliye tou, abòne sou channel wa, Tech Pam 509. Epi tou nou pral pote nouvo videyo ki pral pale tout nouvo opsyon ki genyen nan machin sa w ap gade la. Ebyen, ret branche sou channel pa w la, Tech Pam 509, epi n ap wè nan nouvo videyo nou an. Mèsi anpil.